Timoun yo al lekòl a bwate mari w. Pandan w ap fè bwat pou timoun yo, fè bwat pou mari w. Tande? Avan w al travay, avan w al travay, jere mari w. Menm si mari w p ap travay, se la m ap kanpe sou pwen sa. Mari w p ap travay, se ou k ap travay. Mari w toujou rete chèf, menm si l p ap travay. Se pa travay la k fè l chèf, men se paske li chèf. Dye di l chèf, li chèf. Youn nan bagay ou bezwen konnen, gade mari w, paske sa m pral di a mari w w ap di l. Se ou k fè m la. Di nèg la sa. Oh, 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 se yon verite m ba ou. Ou pa li Jenèz? Gade mari w mwen di w, di nèg la se ou k fè m la. Biblikman palan, fanm la akoz de gason. Akoz de gason. Men an verite, si Adan te ka rete pou kò l pa t ap gen fanm. Tout fanm dwe konn sa. Si Adan te kapab. Alelouya. Cheri m kontan paske w fè m la. E ou k fè m la. Si l te ka rete. Pa t ap gen fanm. Men kòm Adan pa ka rete pou kò l, fò l gon fanm kote l. Men wè si w la, ou la akoz de mari w. Pran swen l. Jere l byen. W ap toujou la. Ou tande? Afeksyone l, desann devan l. Soumèt. Paske Bib la di ke la femme soumise. Pandan mari w ap ba w lanmou, ou menm soumèt. Pa toujou atann se li k pou vin mande w padon. Paske anpil fwa pou mari w mande w padon fò w mande padon dabò. Mande padon menm si ou gen rezon. Se la w pral frape konsyans mari w. Mande padon. Mari w fè yon bagay ki pa bon, ou wè l monte fotèy li l ap tann ou, enben desann. Sara te rele Abraram senyè l. Aprann desann devan mari w antanke senyè w. Menm si w te yon fanm ministeryèl, an depi de gras Bondye fè m, m rete piti devan mari m. Mari m, li se papa m, li se pastè m, li se apot mwen, li se zanmi m, li se kòlèg mwen, li se zanmitay mwen. E chak jou m beni Bondye paske l ban mwen bon mari. Mwen sonje lè m t ap lapriyè, lè Bondye di m l ap marye m, lè sa m gen 16 an. Bondye mete pwojè maryaj devan m. Pandan ke mwen, m aprè konvèsyon, m pa mete pwojè maryaj. Poukisa? Mwen toujou di sa, manman m pa t erez. Manman m pa konn sa k rele bonè anndan maryaj. Papa m t on Nabal. M ka di sa, paske papa m te yon move gason. Men manman m te yon bòn fanm. Li pa t Nabal o sipèlatif non, li te gen kèk kalite lakay li. Manman m yon trè bòn fanm. Yon fanm m ka kopye sou li. Paske an depi de tout sa papa m konn wè papa m ap fè, o manman m toujou renmen papa m. M sonje lè m timoun, lè papa m ale, manman m bezwen l tounen, m di sa pou fè l. Yon nèg chak lè l vini e bat li bat ou, sa pou fè l. M te rayi papa m anpil. E m te di akoz de papa m, m p ap janm marye. Aprè konvèsyon m, Lesenyè di m ap marye w bonè. Mwen marye a 23 zan. Mwen di Senyè, m pa met maryaj m nan pwogram mwen paske manman m pa konn sa k rele bonè. Manman m pa erez. Epi Lesenyè pral prezante m de fwaye. Li prezante m yon fwaye ke rele. Epi yon lòt fwaye, moun yo tèlman gen amoni. Epi mwen te yon ti jan emi devan sa m ap viv la. Pèsonaj la di m nan de a chwazi youn. Epi m souri. Mwen di mwen chwazi fwaye sa a. Li di m epi w pa bezwen pè, m ap ba w yon fwaye konsa. Se apati de la m mete maryaj nan pwogram mwen. Wè si Bondye pa t di m sa, m t ap toujou sèvant de Dye, m te di sa. Mwen t ap toujou yon fanm ministeryèl, men m pa t ap mete maryaj nan pwogram mwen. Paske mwen pa renmen mizè. Non. Mwen ka viv tout bagay, men viv yon mari k ap fè m pase mizè, m santi m, Pastè Josué, m santi m pa gen anndan pou sa. E m te sensè pou m di Bondye sa. E m beni Bondye, m pral gen 16, mwen gen 16 an maryaj. Antou, mwen gen 19 an de fonksyonman a mari m. M pa gen anyen m ka repwoche Bondye. Mwen gon mari k toujou fè m souri. Ane pwochèn, si Dye ve, m ap gen 40 an. E si w gade m ki pral gen 40 an, w ka etone. Men w konn sa k fè sa? Paske m gon bon mari, m s on flè. Mwen gon mari k ap awoze m tanzantan. Ki toujou ap awoze m. Ki toujou ap fè m souri. Menm lè m tris. E sa fè lè m gon bagay k ap travèse m, m p ap pataje l a pyès moun ke mari m. Sa k ap domine m nan toutotan m pa jwenn mari m. Bon, m prale pli lwen. M konn gon doulè. M ap jere doulè a. Kan mari m vini, m kriye. Ou konprann sa m di w la? Doulè a ap ban m pwoblèm wi. Mwen jere l. Mari m nik parèt pou m montre l pwofondè sa m santi a. Dlo a tou ponpe nan zye m. Epi l tou pran m. Ou wè fanm, mwen m ap mande kòman gason fè pa ka jere yon fanm. Chache ti atansyon. Kòman gason fè pa ka jere yon fanm? Kote w wè fanm nan, depi w ba l ti atansyon l, depi w wè mari m pran m, li mete tèt mwen sou li konsa. M tounen yon timoun. Menm sa m pa ta dwe di, m ap di. De bebe. Alò, m beni Bondye. Mwen bay Bondye anpil aksyon de gras. Se sa k fè depi w wè m kanpe, mwen toujou pale de mari m. Fò w aprann valorize sa Bondye fè ki bon. Alò, nou konseye tout madan marye. Se yon trè bèl fòmasyon. Nou kòmanse ansanm avèk ou. Se pa premyè fwa nou fè l. Nou fè l nan plizyè legliz deja. Nou fè l de fwa nan Sèl Limyè e nan lòt legliz. Li lavwa, m pa sonje non legliz la, avèk plizyè legliz Dèlma. Men nou potko janm fè l isi a Chandelier d'Or.